Okipe fwontyè lan, jodi an nou wè ke yo prezan, nou pral pale avèk chèf lan pou n konnen kisa k pase, ki motivasyon ke yo genyen pou jounen jodi an ke nou wè kantite sòlda sa yo deja debake nan Mibalè e nou te wè ke Laskawobas e Beladè te gen anpil nèg e jodi an nou vini nou wè anpil gason nan Mibalè. Kòmandan, bonjou, ou deja Mibalè ke nou ta renmen ba nou ki motif ki pèmèt ke jodi an nou pran lari a. Mwen se kòmandan Dray, de lè fòs ame Dayiti, un officier de carrière qui a vécu tout vi li, de la jeunesse, a ta rive kote m ye la jodi a. Mwen m prezan jodi a jis m pran tout inisyativ la e ke yon nèg ki kòmanse avanse anpil an aj. Men peyi a nan yon pant ke nou pa ka sipòte ankò. Mwen menm m ap mande tout lè militè ansyen k ap soufri de 94 a no jou, kote nou fin peye tout sa nou te gen pou nou te peye, nou peye tout pansyon nou, tout afè nou. Yo lage nou nan peyi a de 94 a no jou. Jodi a nou vle pou nou rejwenn nou nan Plato Santral, pou nou jwenn tout sa nou te pèdi, e pou nou rejwenn nou ankò. Kote w wè m kanpe la avèk bann bsap sa yo la, nou pa kanpe pou ryen. Nou kanpe pou nou bay peyi a yon liberasyon. Paske tout pèp la ap soufri. E pa mwen sèl k ap soufri. Pèp la an jeneral ap soufri. M ap mande pèp la avèk mwen tou. Bon, pou n ale pi rapid, èske, pou n ale pi rapid, èske w kapab di nou, si tout fwa ke pèp la ta vle fè revolisyon, nou menm, èske n ap kanpe avè yo? Se pa kanpe sèlman. Pèp la se la nou la. Pwen n fè pa. Tout moun, nou menm nou pa la pou goumen. Nou pa la pou nou kouri devan yon nèg. Nou pa la pou nou al rejwenn yon moun tou. Men tout òm ki kouri sou nou, nou pa responsab. Paske nou prè pou nou goumen jan n vle a. Men nou ta vle bagay yo pase byen. Pase byen an, se ki vle di ke nou gen yon gouvènman k ap souse nou. Gang fini avèk nou. Nou pa ka al Pòtoprens. Nou pa ka al pyès kote. Enben, fò sa chanje. Si gouvènman an pa ka fè sa chanje, enben, l ap, nou pa konn kòman bagay la ap fini. Paske depi pèp la kanpe avèk nou, tout moun ki kanpe an kwa kont pèp la, y ap jwenn avèk nou, nou menm kòm militè. Ki garanti ou bay pèp la? Garanti mwen menm. Nou gen lòt chèf kòmandan la. Nou gen chèf kòmandan la, nou fè yon ti pale ansanm avè l. Kòmandan Cherlin, jodi an la nou wè w avèk yon kantite sòlda dèyè do w. E a ki objektif nou nan Mibalè jodi a? Bon, objektif nou nan Mibalè jodi a, avan m kòmanse, mwen salye tout Mibalezyen, Mibalezyèn. Mwen menm, mwen se Sherlin Metellus, responsab Ba Plato. E prezans nou nan plato a jodi a la, se pou nou ka. Nou gen yon lidè ki se yon ansyen chèf rebèl ki te patisipe nan ranvèse Jean Bertrand Aristide an 2004, jodi a ankò ki di ke li vle fè revolisyon paske sitiyasyon nou pa bon, menm jan tout Ayisyen konsyan de sa. E m tande anpil manm bsap pale, yo ta va, yo menm tou vle rejwenn lidè sa. Yè nou tande sou lèzond kote ke Reynold Georges di chèf la mande pou l separe pouvwa avèk Ariel Henry, tandike li di nan volonte l li ta vle ranvèse Ariel Henry. Mentnan, jodi a, bsap, li menm ki se yon kò ki ta va sou kont Leta, via avèk Ministè de l'Environnement, nou pran lari an, nou vle batay. Kounye a, èske se yon batay n ap fè an dezobeyisans avèk Leta, oubyen n ap fè l sou lobedyans de lidè sa a ki se Guy Philippe? Bon, e nou menm bsap, nou se anviwònman. Wi, jan w di l la, nou nan Leta, se Leta nou ye. Nou pa pral la pou nou kanpe anfas Leta. Men, si pèp la mande nou pou n akonpanye l nan yon batay, n ap akonpanye pèp la. Men se pa paske nou anfas Leta, paske nou menm nou se Leta. Nou reprezante anviwònman. Men, n ap tann avi popilasyon. Se sa popilasyon an di nou fè. Se sa pèp la di nou fè, n ap fè. Nou fini pa remèsye w paske finalman nou konnen ke nou gen lòt pakou ke nou pral fè. Nou espere ke nou jwenn rezilta nan men bsap. Nou kwè popilasyon an, moun Mibalè mèt an konfyans paske nou menm n ap ba yo sekirite epi nou avè yo tout kote. Ok, mèsi.